E jodi a nou ap byen koule yon bèl gwòg la wi. Bon, m ta renmen tande opinyon tout nèg. Ni nou menm tou wi medam. M ta renmen tande opinyon nou tou wi. E ki eskiz ou konn bay mennaj ou lè kòmsi ou vini avan? Paske m konnen sa rive tout gason. M ap kòmanse sou avan. Brother, lè sa rive mwen menm, m di cheri yo, e paske m te twò anvi wi. E paske m te twò anvi wi cheri, so depi maten m ap panse avè w, sa m di w la, m anvi w. Lè konsa, ou bay fake la. Wi, e pa manti non, paske ou pa ka pa vini. Mwen menm, mwen menm, e natirèl li ye, mwen m pa ka fè 3 minit, m pa kache di w sa. Non, e konsa m ye, paske gen gason ki konsa. Pafwa tou, men pafwa tou, lè w tande m bwè sa tou, lè w tande m bwè ti Hennessy m, m konn fè yon 15 minit, yon 20 minit koupe piti. Brother, toutan m pa ba w 2 zèdtan. Ou menm? Toutan bourik nwa pa ranni, m pap vini non. Ou menm wi? Oh. Bon pawòl m ap pale avè w la. Talè, m ap tounen sou ou, m ap tounen sou ou wi. Se yon plon m ye. Ou menm wi? Konbyen tan ou fè? Ban sekrè a monchè. 2, 3 zèdtan. Ou konprann pase m dire brother. M genyen nan djakout mwen. Ou pa janm kòmsi anvi yon fi epi ou annik parèt epi tou boum ou epi ou fini? Jamè monchè, jamè. Sa poko janm rive w? Monchè, jamè. Eh, abe, talè, banm, banm. Yo t ap ri m, medam yo t ap ri m. Oh, m pa m konnen. E ou menm, konbyen tan ou renmen pou yon gason fè sou ou? Tankou lè l ap fè bagay yo. Oh, well, I mean, sûrement pa 2 minit, pa 3 minit. Fòk m vin anvan. I have to come first. Ok. Fè m vini anvan, li bagay sa, e li k ap mennen wi. Yeah, paske gen gason ki fè 1 minit, 2 minit, apre sa yo di jan w di an la, ou paske te anvi fanmi an. Non, sa ladann tou, paske gon sansasyon, li ladann tou. Depi w anvi fi an, ou fenk rankontre ansanm avè l. Pa kesyon de sansasyon, m pa dakò, se yon maladi l ye. Oh, ou menm e ou menm? Ou pa gen bann. E ou menm, konbyen tan w fè? Mwen menm, bon, se yon plon m ye, m di w deja, se yon bout fè, m p ap vini brother. Li poko janm rive w menm? Oh, fi sa antrave, m p ap vini. Ah bon? L'autre jour, m te tande yon ti zwazo ki di fò moun nan fè 2 zèdtan. Ah, pitit, m p ap ba w manti. Depi moun nan pa fè 2 zèdtan, m pa ladann. Ah bon? Ok, pa gen pwoblèm. De mwen l ap pale. Oh, paske ou fè 2 zèdtan. Oh, m dire, brother. E ou menm, e ou menm? Non, m di sa deja, m di m pa bay anyen. Paske yon bagay natirèl li ye, depi m anvi mwen menm, m toujou bay. Ah, maladi. Malad, malad. Malad, malad, monchè. Men m pa malad, monchè. Ou konprann? Ou p ap janm yon dadjwe. Anpil defwa lè yo di yo ka dire 2 zèdtan. Ou pa ka fè way. Ah, sa pa nan vokabilè m menm. Pa de mwen. Lè de nèg sa yo ap pale. Ok, ya, ya. De mesye sa yo ap pale, pa de mwen menm. Wi, gen anpil nèg ki toujou ap bay manti nan bagay sa yo. Oh, mesye, madanm mwen rele m, ban m pran ti apèl la papa. Mwen gade mwen, mwen gade mwen. Oh, bon, m di w. Oh, e pa manti non. Byen pase. Byen pase. Bal byen pase. Anyen ou gen pou l pa bay. Wi cheri, sa k ap fèt la? Men nèg ou wi Dodo. Yeah, m ap vini wi, m ap vini, m ap vin sou ou la. Oh, m pral ba w sèvis, m gon gwòg nan sistèm mwen la. Ah, m pral met kleren nan sistèm ou tou. M ap sakaje bout anba w. M ap vin sou ou, ok bebe, dakò. Mesye, m pa ka rete non, m pran dènye kou tafya sa. W ap kraze baz, w ap kraze baz. Ale papa. Well. W ap kraze baz wi. Ale papa. Ou pral byen pase. Tale, tale, tale. Lè vini rive la, n ap tann ou a minwi. Anben ok, pa gen pwoblèm non. Ou konnen, se yon papa m ye. Se yon papa l ye. Medam mwen yo, m ale. Ya, fò site non wi, fò site non. Bon bagay. Ou fè m fou, ou ka wè sa doudou. Oh chérie. Sa w fè m la? Sa w fè m la? Cheri, sa w fè m la? Sa sa ye la? E se menm mwen renmen w twòp wi cheri. Kisa w ban m la? Ou pa menm fè 2 minit sou mwen. Menm yon segonn ou pa fè non. Cheri.